dosye ki gen pou wè avèk chèf gang 5 segond lan, n ap pale de Izo, ebyen medam mesye n ap pataje kèk detay avè w. Genyen lapolis ki soti nòt sa a, ebyen lapolis an mòd operasyon pou demantle fwaye gang yo sou tout teritwa peyi a. Aprè demantèlman gang Ti Makak la ki t ap opere nan Laboul ak Tomasen, komin Petyonvil, lapolis sou lidèchip kòmandan an chèf Frantz Elbé entansifye operasyon yo sou tout teritwa nasyonal la pou demantle tout fwaye gang k ap teworize popilasyon sivil la. Operasyon sa yo ki sible sitou Vilaj de Dye, Gran Ravin, Savann Pistach, Djèg, Meyòt, Pènye, Taba elatriye, nan objektif pou rive demantle gang sa yo. Se menm modòd la pou rantre nò kapital la, Kanaran, Onavil, Sous Matla ak nan depatman Latibonit. Jounen jodi a, lapolis yon lòt fwa ankò mande popilasyon an toujou rete vijilan epi kontinye kolabore ak fòs lòd yo nan pataje tout enfòmasyon ke l genyen ak lapolis. Se sou paj ofisyèl PNH la ebyen nòt sa li menm li sòti, ebyen yo kontinye mande pèp la ba bandi yo bwa kale akonpanye avèk lapolis ebyen pou yo kapab jwenn rezilta eskonte. Yon lòt kote, ebyen popilasyon an te fache yè, yo sakaje yon Unibank, sikisal Unibank sa ki nan ri Dagen, medam mesye, piske yo menm, bank lan pa menm an mezi pou ba yo 100 dola ameriken. Èske nou tande koze? Ou gen kòb ou al mete l labank pou lè w bezwen l. Bon kounye a, jounen jodi a la ou gen dwa al mete, pa egzanp, ann pran 3000 dola ameriken. Demen w al dèyè 300 dola nan 3000 dola ameriken ou te mete jodi a. Demen ou p ap jwenn li non, yo di w pa gen dola. Si w ap pran l an goud, y ap ebyen chanje l an to di jou pou ou, epi sa w tande a y ap ba ou l an goud. Ki derespektan sa? Hein? Ebyen, pa fè kont dola ditou nou fini. Hein? Pa bay moun opòtinite pou yo kreye yon kont dola. Moun nan mete kòb li an ameriken, lè l al dèyè l nou di n ap ba li l an goud. On bon bwa kale wi pèp la bay. Antouka, se pa bank sa sèlman, fò n kontinye bay bwa kale a nan tout bank nèt nan peyi a pou yo manyè respekte moun. Humm pou yo manyè respekte moun. Se Jovenel wi k lage nou nan tout bagay sa yo. Humm pou l te kapab satisfè kapris ebyen nèg li yo wi, zanmi li yo, akolit li yo. Ebyen l al soti nòt pou ebyen antre dola nan peyi a. Lè m di antre a sa vle di mande se an goud pou tout tranzaksyon yo fèt epi sa w tande a humm. Gon gè dola ki lage nan savann nan. Jis avan nou vini avèk gwosè operasyon sa Izo tanmen la medam mesye, ebyen an nou pataje kèk detay avèw toujou. Bwa kale nan laboul 12, ebyen fòm di nou gen yon ti grenn la pèp la bay bwa kale jodi a wi. Pèp la avèk lapolis bay bwa kale piske misye li menm li te nan baz ti makak la tout yè swa misye tap kase kay. Bon gen nèg se lanp wi yo limen dèyè yo. Se pou sa gwoup gang ti makak la pran la. Tout sòlda se mete alabri kouri kite zòn yo, kouri kite kapital la pou on ti bandi sou prèl li pa sa poul fè. Li pa sa poul fè kounya se kay lal kase yèswa. Se gen nèg e lanp yo limen dèyè yo vre mesye. Lè lamò ap bipew, lè lamò ap bipew, menm si w pa gen minit wap rele lamò. Tèt chaje. Fòm di nou genyen yon jèn gason ki tonbe. Nan Lagonav, ebyen abitan nan lokalite ki rele Zetwa, ebyen yo mete men sou yon prezime bandi. Ti jèn sa li menm, li te rele Olguy Michel. Ebyen misye se abitan ki met men sou li, misye te akonpanye avèk 2 lòt towo. Men fò m di w, yo met men sou misye e 2 lòt towo yo sove e misye pale. Selon sa misye fè konnen, misye fè pati gwoup gang Kanaran an. Nèg k ap bay pwoblèm nan antre nò kapital la. Nèg Kanaran an, sòlda Jeff. Di sòlda Jeff se di sòlda Izo e di sòlda Ti Lapli. Ebyen antouka, yo fon bwa kale sou misye nan Lagonav maten an, men fò m di nou yon lòt kote, misye te akonpanye avèk 2 nèg, 2 lòt nèg yo kouri, men selon enfòmasyon misye bay, li di 2 nèg sa yo ame. Ebyen popilasyon an nan zòn, m kapab di nan Lagonav, ebyen yo mande pou ke ebyen lapolis kapab akonpanye yo chèche patou e ayè ki kote 2 gang sa yo, 2 chèf gang sa yo oubyen 2 sòlda sa yo ta antre pou ba yo bwa kale nan moman n ap pale a la medam mesye. Fò nou di w nan Kwadèboukè bwa kale a kontinye wi, gen yon chèf gang ki te abite nan Rakèt. Men fò m di w maten an, byen bonè misye ap gade kòman l ka kite zòn nan, piske zòn nan cho, kapital la cho, bandi ap kouri patou e ayè, bandi tout kote wi nan moman n ap pale a la, nenpòt enkoni nou wè k vin nan zòn nou, si n ka mare l e mare l wi, annatandan ke nou chèche plis eksplikasyon, si l pa gen anyen pou l wè ak bandi n a lage l. Olye pou nou pa kesyone yon nèg pou l pase pou bon moun alòske se yon bandi, prefere nou mare yon moun ki pa bandi, apre sa nou vin konnen l pa bandi nou lage l wi. Depi nou gen dout sou yon moun, nou pa konnen si l bandi tout bon, pa kouri touye l, mare l pito. Men, depi se yon nèg nou konnen ki se bandi l ye vre, men sa w tande a bwa kale pèp la. Pa ralanti, pa kite pèsonn, pa kite moralis la vin fè tèt nou, pa koute pèsonn. Depi yon nèg se bandi l ye, plas li se nan simetyè plas li ye. Ou konprann? Plas li pa lòt kote, medam mesye. Bon, an nou antre nan manman koze a. Izo Vilaj de Dye. Depi avan yè gen gwo rimè k ap kouri sou li. Gen moun ki di misye pran bal, 3 bal. Gen moun ki di misye mouri. Gen moun ki di misye gentan kouri antre Site Solèy lakay Ti Gabriyèl. Gen moun ki di non, se nan Gran Ravin lakay Ti Lapli. Gen lòt ki di non, se nan Kanaran lakay Jeff. Ebyen misye ye. Y ap fon jan pou yo detounen atansyon nou. M ap di, plase tèt nou sou zepòl nou. Kisa misye ap fè nan moman? Fò m di w misye dedouble. Depi avanyè, misye rete myè. Ebyen, jounen jodi a la, gon gwo operasyon nan moman n ap pale a la andedan Vilaj de Dye. Kisa operasyon an ye? Non sèlman yo kenbe moun yo an otaj, yo pa vle moun yo sòti, piske nou konnen depi avanyè n ap mande tout moun ki inosan kite zòn sa a. Yo kenbe moun yo an otaj, e yon lòt kote, gon gwo operasyon yo tanmen la, se fouye twou. Nan tout ti kwen andedan Vilaj de Dye se twou k ap fouye. Men kounye a la, kisa nou konnen? Nan fason Vilaj de Dye bati a, se pa cha non ki pou penetre l. Sa vle di, menm si yo fouye twou, avèk bon snaypè, bon estratèj, y ap fini pa antre nan zòn nan. E menm si yo ta fouye twou, mesye annik antoure vilaj la epi vin ak bakolodè tonbe kraze kay. Hein, bako a kapab plen twou yo. Sa vle di, depi gen yon operasyon planifye, fouye twou yo pap anpeche yon mèd. Sa vle di, y ap toujou ka antre nan fyèf Izo. Ou toujou ap trete polisye yo ti an anfan, ti gang sal, ou toujou ap mal ebyen trete polisye yo. Kounye a, se pou met kò w deyò. Mete kò w sou pòtay Leyogàn nan, fè w parèt devan Teyat Nasyonal Izo. Ou toujou ap trete yo moun sal sa yo, polisye yo wap trete sal la, ou touye plizyè deja, moman an rive pou fon fas kare avèk yo, paske se ou ki mèt peyi a, se ou ki mèt peyi a, fon parèt avè yo, humm fon parèt, Catalina ap tann ou deyò a wi, fon parèt al bay Catalina lamen, pou moun ki pa konn Catalina son cha wi ki devan an. Kap tann nenpòt ti vwayou k pral fon kidnapin pou pran, ou wè kidnapin nan redwi. Paske pèp la montre, ebyen nan moman an li kapab, m ta kapab di vanje. Lè kidnap, m te toujou di nou tout kidnapin nou wè kap fèt yo, e paske pèp la pa janm di anyen wi. 1000 moun yon kote, 3 nèg pral sou yon machin yo yo pran moun y al avè l. Pèp la pa rele sèke nèg yo epi pou n pran yo. Ebyen yo pwofite. Men pa kounye a yo konnen depi yo pran lari y ap mouri an ou wè yo soti, depi aprè ou tande gen kidnapin ki fèt. Se bon moman pou pèp la tou rezoud pwoblèm sa a. Nou gen kòb pou n bay kidnapè, tou rezoud li. Pnh, mete granmoun sou ou, men fòme w. Nan moman m ap pale a la, andedan Vilaj de Dye.